Nou se Centrale à Une. Jou ki te madi 19 dawou 2025 lan, Centrale à Une te vizite biwo depatmantal edikasyon Sant lan nan lide pou konnen kijan relasyon pèsonèl bwat la ye ak nouvo lokatè a ki se direktè Wilson Antonio. Sou baz sa a, nou te fè ti pale ak plizyè kad plis ti pèsonèl enstitisyon an ki yo menm t ap eksplike rapò yo nan ti tan yo genyen y ap travay de konsè ak nouvo responsab la ki te antre an fonksyon mwa mas pase a. Ann tande temwanyaj plizyè manm nan pèsonèl la. M espere ke direktè a kontinye sou menm lanse a. Sa ka rive gen de moun ki ka toujou pa wè direktè a de bonè oubyen travay l ap fè yo, bon, yo ka pa satisfè. Nan sousi pou byen fè, kèlkeswa sa bi sèvis la bezwen, kèlkeswa rapò nou pote ba li, li prè pou apiye li, kèlkeswa swivi nou gen pou nou fè o nivo Lwès, li la pou l apiye nou, li la pou l travay ansanm avè nou. Byen kontan maten an pou nou pase la pou nou gade kòman sèvis yo ap fonksyone. E se pou la premyè fwa tou, nou jwenn jounalis pase wè nou pou n konnen kòman sèvis yo ap fonksyone nan direksyon depatmantal yo. Nouvèl administrasyon, nouvo lidèchip, e pou mwen menm relasyon pèsonèl administratif la avèk nouvo chèf la, li rapò a trè kòdyal, sètadi se mwen wè li ap li mache trè byen, sa ka rive li pa ka satisfè tout bagay nèt konplètman, ap toujou gen ti plenyen men pou mwen menm m estime ke jan l ap prale a li plizoumwen ka gen ti fay kèk kote men li nouvo, m konsidere se toutafè nòmal. Swit ak obsèvasyon kèk nan anplwaye yo, espesyalman administratè Sègo Michel, te bay kèk konsèy ak nouvo direktè a nan lide pou bay plis rezilta nan travay la. Bon, mwen menm konsèy ke m ap pote pou direktè a, se kontinye ale jan l prale a, donk si se konsa l prale, donk l ap reyisi. Pandan pèsonèl la espere kontinye genyen yon bon jan kolaborasyon ak nouvo administrasyon an, direktè depatmantal edikasyon Sant lan, Wilson Antonio, bò kote pa l, te pwofite fè konnen ke li menm travay an ekip se chwal batay li e se sa li vin fè ak ekip an plas la, malgre difikilte ki te genyen lè l t ap antre nan pòs sa. Ann tande l. Donk mwen m panse kolaborasyon an se yon tèm santral li ye e nan nouvèl administrasyon sa ki genyen an. Paske depi nan premyè rankont mwen avèk tout staf administratif la, tout pèsonèl yo nèt, nou te poze sa. Mwen te mande tout moun kolaborasyon paske nou panse ke se meyè choz ki te kapab rive yon administrasyon lòske tout sèvis yo menm yo kolabore antre yo. E sitou avèk nouvo ADM ke nou genyen ki se Sergo Michel, e nou gen yon trè bòn kolaborasyon. Yon lòt kote, direktè Wilson Antonio te pwofite pataje ak nou kèk reyalizasyon li rive fè malgre difikilte pandan ti bout tan li genyen nan pòs la. Si n ap pale de jan biwo a, premyèman, te gen yon pinga. Pinga se kisa l te ye, biwo a te fèmen. E paske yo pa t swete ke nou antre nan biwo a, ni nou enstale tou. Aprè enstalasyon an fèt nan yon jou, lelandemen, lè nou vini, nou jwenn kadna, nou jwenn chèn, epi nou jwenn vèvè tou ki plase devan an. Pwoblèm ki te poze tou, sitou o nivo de lakou a, a chak fwa ke m ap rantre, labou, dlo, fatra, tou sa. Nou te pran rezolisyon pa rapò avèk yon pwojè ki te an atant e ki pa t janm ka reyalize. M te rele enjenyè ki te sou pwojè a e li te mete l dakò pou li te kapab betone lakou a. Men jodi a la, ti pwoblèm sa li menm li. Lè n sonje nan ki nivo difikilte yo anpil, sitou nan depatman Sant la pou moman sa yo, sinèji ki degaje ant anplwaye yo pou rann edikasyon nan depatman Sant plis efikas ta dwe yon modèl pou tout lòt ministè yo pou bonè ak pwogrè rejyon an. Melchior Merizier pour Centrale à Une.